Bonjou, bonswa tout fanmi ak zanmi adorasyon yo. Mezanmi, nouvèl la tonbe, nouvèl la tonbe, tout fanmi ki t ap tann tps yo, nouvèl la tonbe jodi a, e Alejandro Mayorkas, se li ki responsab, m ta di Immigration and Services, ebyen, misye lage bagay la jodi a. E donk, tout moun ki t ap tann, ki te di mezanmi, pa gen lespwa ankò, dat y ap bay tps sa a, ebyen, nou wè yo pa ko di anyen pou Ayiti, ebyen, bagay la tonbe jodi a. Nou te fè emisyon depi yè, nou t ap pale, te di w otomatikman gon nouvèl ki tonbe, n ap vin fè w konnen, paske Fanmi Adorasyon la pou enfòme ou de tout nouvèl desizyon k ap pran an avantaj ou kòm pèp e k ap viv nan yon tè etranjè. Depi nou konnen yon bagay ki bon pou ou, an verite, n ap fè w konnen pou w kapab gentan aranje w pou benefisye. Ebyen, sonje Fanmi Adorasyon se yon new channel ki la pou enfòme ou, non sèlman nou gen des aktivite biblik, men tou nou genyen des aktivite sosyopolitik ke nou genyen sou chanèl sa a, kote nou fè de refleksyon sou Ayiti, epi tou nou enfòme w sou de bagay ki enpòtan pou lavi. Ebyen, e pa bliye al sou chanèl YouTube, tape Fanmi Adorasyon nan la barre de recherche, e konsa ou va abòne ak chanèl la, ou va fè w vin manb, konsa pitit mwen nenpòt sa k genyen w ap konnen l. Nou konnen anpil milye de moun ap kite peyi sa a, peyi k rele Ayiti a, sitèlman bagay yo pa bon. Epi, yo sanse, kèlkeswa pa avyon, pa bato, oubyen pase dan lèzotre peyi, pa egzanp Chili, Brezil, Meksik, pou yo antre nan peyi sa a. Ebyen, yo te fè yon analiz, yo wè kondisyon peyi a pa bon ditou, ebyen, yo pòte de konsiderasyon, e se konsa yo te bay tps a tout moun k ap viv nan peyi a. Ebyen, pi bèl update ki genyen nan afè tps sa a, depi w te isit, m wè nan enfòmasyon mwen, depi w te isit avan 29 jiyè 2021, je reprends, depi w te nan peyi sa a avan 29 jiyè 2001, ou kalifye pou tps. Konsa, si w gen yon fanmi w k ap pati demen si Dye ve, k ap pati nan wikenn nan, k ap pati lòt semèn, fè l konnen si l enterese avèk bay pitit, avèk tps, piga l deplase pou l tou rete pou l ka fil tps li, paske depi l la avan 29 jiyè li kalifye. Kite m reprann ankò, tout fanmi, tout zanmi, frè ak sè nou yo ki ta renmen ret nan peyi sa a, ki ta renmen pran yon ti tan nan peyi sa a legal, ebyen, e nouvo update tps la, depi w te nan peyi a, ou te Etazini avan 29 jiyè 2021, ou kalifye pou tps. Konsa, si w te gen entansyon pou w ta retounen Ayiti, paske w konnen pa gen anyen ki t ap mache, ebyen, pitit fi m, pitit gason m nan, gen lespwa. E donk, depi w te isit avan 29 jiyè 2021, ebyen, ou ka aplike pou tps, Temporary Protected Status, ebyen, ou ka aplike pou li. Ki dat w ap ka kòmanse fè aplikasyon an? Se 3 out k ap vin la a. 3 out, m panse se l ap yon madi. Madi lòt semèn, ebyen, w ap ka kòmanse ka fil aplikasyon. Sèlman yo pa ko di èske se online oubyen se sou papye. Men kanmenm, yo mete aplikasyon an, l ap ouvè 3 out 2021 e l ap fème jiska 13 fevriye 2023. L ap fème jiska 3 fevriye, de preferans olye de 13. Wi, 3 fevriye 2023. Se ke nou la pou 18 mwa, e moun ki fil tps yo, yo legal pou 18 mwa, yo kalifye pou 18 mwa. E nan pil kote nou wè yo bay tps, m wè yo toujou renouvle yo. Sètadi, depi kondisyon peyi a pa janm chanje, enben y ap renouvle l ankò, renouvle, renouvle. Men m te di w yon bagay yè, m te di w ke nan pwojè e bill ki gen pou pase, bill enfrastrikti la, divize an 2 pati, gen youn la ki nan Sena a, enben, e gen yon lòt pati nan bill la, se ladann y ap ensere afè imigrasyon pa bidjè de rekonsilyasyon pou yo vote li jisteman, san ke yo pa pase pa repibliken yo. Ebyen, pou yo ka bay tout moun papye. Sètadi, Si tout lè fwa ke kounya la ou gen tps ou, ebyen yo ta di tout moun tps kalifye pou rezidans, ebyen ou kalifye dofis, w ap tou gen papye w pitit fi m, pitit gason m nan, ebyen, E donk pa fè neglijans, pa kite moun ap pran tèt ou non, fè sa ki bon, enfòme, enfòme, enfòme pou konnen kisa k ap pi bon pou ou epi pou fè li. Ebyen Alejandro Mayorkas, misye jodi a la lage bagay la, li di moun Ayiti yo non pa bliye non apati de 3 out k ap madi pwochen, ebyen ou ka kòmanse ranpli aplikasyon w pou tps. Nou di w ke l ap fini jiska 3 fevriye 2023, l ap dire 18 mwa. Ebyen, nou te ba w dat kalifikasyon an, se 29 jiyè. Depi w te la avan 29 jiyè, ou konnen akoz yo tiye prezidan an la a, ebyen, yo konnen anpil moun ap kouri, yo bay le laj pou ke depi w te nan peyi a anvan 29 jiyè, ou mèt te vin 28 jiyè, ou ka pwouve. Imigrasyon te la nan peyi a anvan 28 jiyè, ebyen tu es kalifye pou tps. Bèl bagay. Ki kote w ka fil aplikasyon sa, lè w fil li ki bò w ka voye l? Si w rete Florida oubyen w rete New York, w ap voye l nan US Citizen and Immigration Services, USCIS, w ap mete attention E ATT oubyen ATT pou moun ki pale anglè yo, tps Haiti. Anlè tèt anvlòp la, w ap mete ATT tps Haiti. Tankou w ap mete ATT 2 pwen TPS Haiti. Ebyen adrès la se bwat postal PO Box 66 01 67. P 0 Pi Box BOX 66 01 67 epi se Dallas Texas Dallas se DALAS Texas e aryè kod la se 75 266 tirè 01 67. M ap reprann ankò. Si w rete nan Florida oubyen w rete nan State New York Men ki kote pou voye aplikasyon an. Se PO Box 66 01 67, Dallas, Texas 75 266 01 67. W ap ekri la US Citizenship and Immigration Services epi w ap mete Attention to TPS Haiti. Si w rete nan lòt state yo, Pa egzanp, ou ta rete New Jersey, ou ta rete Boston, ou ta rete nan lòt state, tankou Texas, ebyen, w ap voye li, w ap tou mete US Citizen and Immigration Services, Attention TPS Haiti, epi w ap voye l nan PO Box, bwat postal, 24047, 24047, m ap reprann ankò, PO Box 24047, Phoenix, PHOENIX, virgule, AZ pou Arizona, 85074 pou aryè kòd, tirè, 40 47. Pataje videyo a ak zanmi, pataje l nan Facebook, pataje l nan WhatsApp, pataje li avèk tout fanmi w yo pou di yo, dezòmè tps la li la pou tout moun ki nan peyi a, apati de 29 jiyè yo kalifye pou ke yo aplike pou tps la. Ebyen si yo tap pati, yo tap antre Ayiti, ebyen di yo pa bezwen ale ankò, depi yo te enterese pou tps la se ke yo kalifye. Pa bliye yo tou di yo abòne avèk chanèl Fanmi Adorasyon an, paske la nap baw bon enfòmasyon la a, e pou nou montre w kijan ou dwe fè tout, map fè yon emisyon espesyal pou m ale nan aplikasyon avèk ou pou m di w kisa w ap bezwen tou pou fè aplikasyon nan pwochèn videyo. Donk konsa pitit fi m pitit gason m yo, abòne ak chanèl la, abòne, abòne, fè chanèl la chanèl pa w pou w ka jwenn tout lèzenfòmasyon ke w ap bezwen e pou ke ou kapab ranpli tps ou epi pou kalifye pou jwenn papye ou si tout lè fwa y ap bay rezidans paske w konnen e lè se ba w y ap ba w se tann w ap tann nou pa ka fè nou pa ka nou pa ka kouri non n ap tann avèk pasyans pou nou wè èske nan bidjè de rekonsilyasyon an yo ka mete e depi bagay la tonbe m ap fè w konnen tou dayè M ta sipoze al travay la a ozanviwon de 5 è, wè m gentan vini la papa, m vin nan stidyo, m vin lage bagay la ba ou, paske m te pwomèt ou, chose promise, chose due. Ebyen, m te di w depi bagay la, e pwomès se dèt, m te di w depi bagay la tonbe m ap fè w konnen. Ebyen, m respekte pwomès mwen, ou menm respekte pwomès ou avè m tou, abòne ak chanèl la, enterese yon zanmi w abòne, donk pou nou kapab enfòme de kesyon imigrasyon, e kesyon ta genyen sou imigrasyon tou, ou ka ekri m sou chanèl la, epi mwen menm m ap wè pou m kapab revize avèk ou. Ebyen, fòm w ap bezwen pou w ranpli tps la se fòm I-821. M tou ba w fòm nan. Fòm pou tps la se fòm I-821. I-821 nan se I, bon I franse a wi, bon I franse a, 821. Se fòm sa a, ebyen, w ap ka ranpli pou tps la. Men mwen ankouraje w tou pou tou ranpli otorizasyon pou travay la. Fòm pou otorizasyon pou travay la se I-765. Ebyen, e tou fè tou de fòm yo ansanm, non sèlman moun k ap fè l pou a di l sa, di ou vle gen authorization of work. Sa di kote ou gen tps ou gen tou gen papye travay ou, ou ka al chèche travay pitit mwen, kounye a pou nou kòmanse fè kòb blan la, pou nou voye lakay, en, timoun yo bezwen al lekòl, timoun yo bezwen manje, ebyen, nou konnen, nou gen ti pwojè nou pou nou fè, tè nou pou nou achte, en, kay nou pou nou peye, se pa de bagay nou bezwen fè, ebyen, l ap yon opòtinite pou nou travay, paske aktyèlman la, yo bezwen moun pou travay. Aktyèlman la, akoz de 500 000 moun ki mouri a, ebyen, gen yon pakèt travay la ki bezwen moun, ebyen, pratikman, w ap toujou, w ap tou aplike pou travay ou, pou w ka al travay nan peyi a. Pandan 18 mwa sa a, w ap regle kèlke choz. Ebyen, pa fè foli non, pa al fè foli, e mwen m konnen yon pè de lòd m ye, a pa al fè foli, al fè gwo depans, al nan mòl, al nan achte gwo sesi, fè pwojè ou, fè ti pwojè ou, en, pa depanse, e kòb ou pa ka depanse. Ebyen, m gentan kòmanse ap chemine w la wi. Depi w gen papye travay ou, al chèche travay pou travay, kounye a pou gen mwayen pou pran swen tèt ou. M ap reprann ankò, fòm pou ranpli pou tps la, se I-821, e fòm pou ranpli pou travay la, e se I-765. Ebyen, ann ale kounye a pou nou wè konbyen kòb w ap bezwen pou fil papye tps la. Ebyen, si se yon timoun ki pako gen 14 an, ebyen l ap bezwen sèlman 50 dola. Paske l p ap peye pou otorizasyon pou travay, li gen 14 an, li pako otorize nan peyi a pou l travay. Ebyen, si w gen yon timoun, pitit ou, ou te vin avèk li isit, ebyen, w ap peye sèlman 50 dola pou li, pou w ka fil tps pou li, ebyen, l ape anba, comment je dirais, protected status. Kounye a, ou te gen yon pitit ou, ou te fè l o Meksik, ou vin avè l isi, epi kounye a pitit sa a gen yon nasyonalite meksikèn, ebyen li p ap kalifye paske l pa ayisyen. E tout moun ki pou ki kalifye a, fòk ou ka pwouve ke ou se ayisyen. Depi ou pa ka pwouve sa, ebyen ou p ap kalifye. Konsa, yo gen pou yo mande w ak de nesans ou, yo gen pou yo mande w yon pakèt papye, e papye sa yo si yo an fransè, fò yo tradui an anglè. Sa k fè moun k ap fè l pou ou a, l ap mande w yon ti kòb. Poukisa l ap mande w ti kòb la? Paske l pral travay pou ou. Hein? L ap travay paske fò l tradui papye yo anvan yo voye yo ale. Ebyen, pitit fi m, mwen menm, lè m ap fè papye sa yo, m notarye yo tou, pou m mete yo ofisyèl, donk pou voye ale. Non sèlman m tradui yo, men mwen notarye yo tou. Ebyen, yon timoun ki pako gen 14 an, mwen de 14 an, l ap peye 50 dola pou l fè aplikasyon tps la. Si yon moun gen 14 an jiska 65 an, l ap peye 445 dola. 445 dola, sètadi ni tps la, ni papye travay la, tout kòb sa yo ladan. M ap reprann, 545 dola. M ap reprann ankò, si w gen 14 an a 65 an, ebyen w ap peye 545 dola pou fè tps la avèk, kòman je dirè, papye travay ou ki rele Employment Authorization Document. M kwè se EAD. EAD se Employment Authorization Document because you need to work. You need to work. In order for you to work, you need to have an authorization. Ebyen, papye travay sa a, avèk tout TPS ou ap koute w 545 dola. Ebyen, si kounye a la tou, ou gen plis ke 65 an, tankou ou ta gen 66 an and up, w ap peye sèlman 135 dola. Si w gen 66 an and up, ou p ap peye sèten fi, ebyen w ap peye sèlman 135. Je reprends, pou anpil moun, si w pako gen 14 an, 50 dola, si w gentan gen 14 an a 65 an, w ap peye 545 dola, si w pako ou depase 65 an, w ap peye 135 dola, ebyen, se enfòmasyon sa nou pot pou ou, bagay la tonbe la, apati de mardi si Dieu veut, k ap 3, w ap gen mwayen pou fil tps. Ebyen, e sa k fè, m te di w ke Li legal depi w elijib pou fil plizyè aplikasyon. Hein, prefere w depanse yon 500 konbyen dola, ou konnen, e ou konnen, ou gen papye ou, si bagay rezidans ou ap tonbe, ou tou bon pitit gason m. Kite m di w yon lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan. Ou te fil azil epi azil ba w papye travay. Ou gen papye travay ou sou azil, Ebyen wap toujou fil tps ou, ou pa bezwen fè papye travay la paske ou gen tps ou gen papye travay deja. Wap sèlman fè tps ou. Kounye a, men kongrè a ta pase afè tps kounye a vin gen rezidans, kounye a ou pral fèmen azil la. Nou la? Kounye a ou pral gen rezidans ou, wap gen sosyal ou, wap gen mwayen pou travay, ou pa nan afè papye otorizasyon de travay ankò, paske sosyal ou pral travay. Èske nou la pitit fi m, pitit gason m? Donk pa bliye fè nouvèl la gaye toupatou, di tout moun ki te gen pou yo pati next month an, nan mwa kap vini yo paske yo te di pat gen lespwa ditou, ebyen gen espwa kounye a, nou pral frape tps la la a, ebyen nou la pou 18 mwa, se sa yo di, men m di w nap veye. Anvan 18 mwa rive, gen posibilite pou ni moun tps, ni moun DACA pou yo tou genyen rezidans yo, se sa Kongrè a genyen nan kalpen li, se sa l gen nan plan l, e Prezidan Biden se sa l vle tou. Ebyen pa kont, e donk nou di w ke apati de 29 jiyè, depi yon moun te isit, ebyen ou kalifye pou tps la, se sa yo lage sou website la la, ebyen mwen menm m tou vin lage l nan kòtòf lestomak ou, pou m fè w konnen kijan bagay la ye, pou fè nouvèl la gaye toupatou, pa bliye abòne a chanèl la, ale nan youtube.com, voye sou WhatsApp, voye sou Instagram, voye sou Twitter, voye sou Facebook, fè moun yo konnen ke Tps la ap lage mardi si Dieu veut la, le 3 août la, epi nèg ka kòmanse fè aplikasyon voye ale jisteman pou ke nou ka gen legalizasyon nan peyi sa, paske m konnen lè yon moun pa legal, kòman sa di, kè w tou kase, lè w wè polis, ou pè pran lari, ou pa konn kijan sa pral pase, ebyen nou serons, e kòm ta di sa, n ap legal nan peyi a, epi n ap ka travay tou, fè otorizasyon de travay ou pou kòmanse travay, Ebyen kounye a la, menm lè yon moun ta ba w fè ladesant lakay li, depi w ka fè degouden w, ebyen ou pral gen plis respè. Hein, ou pral gen plis respè wi. E donk se sa k fè mwen m enterese w, m la e m konnen depi w ap travay, gon 2 moun, gon 3 moun nan peyi a, e an Ayiti ki sou kont ou, w ap voye yon degouden ba yo kanmenm, yon 20 dola, yon 100 dola, yon 50 dola, ebyen k ap pèmèt ke yo ka manje menm pou yon jou, yo ka achte yon rad, yo ka peye yon menm yon mwa lekòl yo, ebyen lekòl pral ouvè la sitou nan mwa septanm. Ebyen wap gentan degaje w la pou wè si w jwenn yon ti travay pou timoun yo ka al lekòl e pa de kontan m kontan ou pa ka wè lajwa k nan kè m non paske m wè bagay yo ap mache Bondye ap pèmèt ke nou jwenn yon souf paske pèp sa soufri twòp ebyen fò Bondye ta aleje nou e gen plis bagay kap vini toujou nap kenbe lespwa nou nan Bondye paske kè lòm di anpil wi si w wè yo fè sa e Bondye wi glorifye Bondye wi bay Bondye glwa wi e pa konsa non. Paske le cœur de l'homme est torturé, donk si w wè yo rive ba nou ti pyès la, yo rive ba nou yon soulajman, yo kounye a y ap goumen pou yo ba n rezidans, di Bondye mèsi wi, paske se Bondye ki met nan kè lòm bon bagay pou l fè. Ebyen zanmi oditè, zanmi telespektatè, fanmi adorasyon de partout, ou menm ki Ayiti k ap koute mwen, Gen anpil fanm ou gen dwa isit ki pa konn bagay sa yo. Rele yo fè yo konnen, di m yon enfòmasyon k fèk tonbe la a, m jwenn yon chanèl ki enfòme m, ebyen m lage sa nan kò w la papa, pou w konn ki desizyon pou w pran, pa ko vini Ayiti, rete rete w paske gen posibilite pou jwenn rezidans ou. Ebyen se tout enfòmasyon nou te pot pou ou, espere ke. Yo itil ou, nou ba w adrès kote pou voye aplikasyon an, nou ba w ki fòm pou ranpli, e nou ba w konbyen pri l ap koute, nou ba w konbyen tan l ap dire, nou ba w ki lè l ap kòmanse. A, m kwè m kouvri prèske yon bon ti kou enfòmasyon pou ou la. Ebyen, si gen lòt kesyon, mete yo sou website la, mete yo anba kòmantè. Epi pa bliye ban m yon ti pous wi, ban m yon ti pous pou ankouraje mwen, e ban m yon ti pous, epi pa bliye klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Antretan mwen m lage cha a, nou va wè yon pwochèn fwa. Se Pastè Velimak renmen w anpil.